Jodi a, nou pral kontinye ansanm avèk yon lòt videyo ki se Pale Pòtigè Rapid nimewo 5. Jodi a, ou pral wè 30 mo kouran ke w toujou ap itilize an pòtigè e pou w toujou ap mal pwononse yo. 30 mo sa yo se mo ke nou itilize anpil, anpil, anpil. Ebyen jodi a, nou tout nou pral tande mo sa yo ankò e sesi nou pral pran san nou pou nou aprann pwononsyasyon yo. Se sa k fè anpil nan nou poko janm ka fè yon bòn lekti an pòtigè, nou poko janm ka pwononse mo yo byen. Se paske nou pwononse mo yo nan yon lòt fason ki pa vrèman menm jan ansanm avèk brezilyen yo. Se sa k fè sou chèn YouTube sa, se a mo sèlman nou ap travay. Se jis yon fason pou n ka rive pale lang lan byen. Ankò yon fwa, ou gen pwofesè Natalia ki pral ede nou pwononse lang lan trè byen. Ankò yon fwa nou remèsye pwofesè Natalia. Bon la li menm, ou wè son tèks ki byen fasil vrèman. Li fasil pou konprann paske m konnen w gon gwo nivo nan lang lan deja, paske w gen lontan depi w ap aprann lang sa ansanm avè m. Men la, nou rive nan yon moman de konsyans pou nou ka wè kijan mo yo pwononse. Poukisa m di sa? Ou pral pran san w pou tande chak mo nan tèks sa. E sesi, ou pral pran san w pou ka tande mo ki an wouj yo sitou. Pa egzanp, nou menm an fransè gen yon fason ke nou pwononse ki ba nou pwoblèm an pòtigè. Lè w rive sou 35, yon egzanp, ou pran 35. Akoz ke se 35 ke nou di, nou di 35, poutan se 35. Li se 35, men akoz ke kreyòl la, franse a nan kò nou di 35. Fò nou veye avèk sa yo. Lè w pran anos, men nou menm li p ap anos pou nou vrèman an franse, li vin anos. Se sa k pwoblèm nou. Men se anos ke l ye, se pran san w tande mo sa yo. Lè w pran eng, men n ap di em, paske se franse a ki enfliyanse nou konsa, nou di em, men se eng. Sètadi ke la a, se yon kesyon de pou nou pran san nou ap tande. Wè lè nou wè solteiro, solteiro. Paske L lan li menm la, li pa gen yon son de L. Epi tou O a vin gon son de Ò, wè solteiro. Men w ap wè gen moun k ap pwononse solteiro tou. Paske se franse a ki ap enfliyanse nou konsa. Se sa ke m envite nou pran san nou tande tèks lan. Lè w pran manyan, wè, manyan. Men w ap tande moun di w manyan, manyan. Wè, manyan, wè, manyan. Enben, se sa, wè, se la ke mwen vle nou tande. M vle nou tande tèks lan byen, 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 byen. E pou nou fè atansyon avèk tout O yo, pou nou wè ki lè yo pwononse tankou Ò, ki lè ke yo rete O. Fè atansyon. Di, gade pou wè, lè w fin pwononse l Ò, ki konsòn ki vini? Aprè O, e konsòn sa k vini, enben se Ò l pwononse. Dayè, nan alfabè a, se Ò, se konsa non l rele, Ò. Wè lè w rive sou kama, enben nou pwononse kama, men se kanma, kanma. Tande l, wè pega, pega, toalha, sa vle di ke pran san nou. Lè w rive sou la, n ap wè, n ap di banheiro, banheiro, men se banheiro, banheiro. Sa vle di fò nou pran san nou. Se sa wi m pral, se sa m ap envite nou fè jodi a. Mwen konnen ke nou pale deja, mwen konnen ke nou avanse, men mo sa yo se mo nou itilize chak jou, nou sipoze pran san nou. La n ap wè, anpil nan nou n ap di escova. Poukisa? Paske se franse a ki fè nou sa. Se pwononsyasyon franse a ke nou genyen, men se escova. Paske O a li menm, aprè l, ki konsòn ki vini? Se yon V, li gen le sans de Ò. Li pwononse tankou Ò, escova. Dentes, dentes. Èske w wè? Dentes. Sa vle di ke nou pral pran san nou pou nou tande troca, troca. Wè, paske la, O a vin gen son de Ò, men nou menm n ap di troca. Bon, kounye a la, nou pral pran san nou pou nou tande chak ti mo epi y ap repete. Paske mo sa yo se mo nou itilize chak jou, poutan nou toujou mal ap repete. Ebyen, se sa m envite nou fè jodi a. Mwen envite nou pou nou ap tande, pran san nou tande mo sa yo, apre sa pou nou ap repete, repete, repete. Se konsa. N ap vin gen yon bòn pwononsyasyon nan lang lan, epi n ap wè jan nou pale pòtigè byen. Ou wè jan ke w ap aprann pòtigè byen? Ebyen, se enskri sou chèn YouTube lan, pataje l avèk zanmi w, konsa w ap wè tout moun rive pale pòtigè trè byen. Anvan ke mwen fini, gen yon lòt mo m pa ka pa pwononse l pou nou. M pa mete l an wouj men tou fò nou menm nou fè atansyon ansanm avè l, ki se ven an. Pa egzanp, nou menm nou renmen di venti. Poukisa nou di venti? Paske se akòz yo di ven an fransè, men se vinci. Ou wè kote ke mwen envite nou vrèman tande pwononsyasyon an? Tande pwononsyasyon mo yo. Menm jan a 22, nou konn di 22, men se 22, 22. Poukisa l al 22? Se paske se de lè ke y ap pale. Men se pa t de lè yo t ap pale, yo t ap di 22. Si yo t ap di 22 jou, yo t ap di 22 dias. Men si y ap di 22, 22 zè, paske è se feminen, yo vin di 22 horas. Wè, 22. E sa k fè ke pran san nou pou n ka pwononse mo yo. Ebyen, dènye mo a ki se vèb dòmi, wè, dormindo. Ebyen, poukisa? Paske i a gen son de i nòmal. Dormindo. Se sa k fè ke lè i an, nou pa kab di dòlmendou. Dòlmendou se dormindo. Mwen swete ke w pran san w pou w ka fè klas sa, epi tou konsa w ap rive pale lang lan pi byen toujou. João da Silva. João é um empresário. Ele tem 35 anos e trabalha em uma empresa francesa há 5 anos. Ele é solteiro. Todos os dias, ele acorda às 7 da manhã, levanta da cama, pega sua toalha e vai para o banheiro. Escova os dentes, toma banho, troca de roupa e toma seu café da manhã com cereal e café. Às 8, sai de casa e vai para o trabalho. Ele trabalha das 9 até as 19. Às 20, ele chega em casa, lê um livro e às 22 já está dormindo.